Medam e mesye, bonjou, bonswa. Nou se Chrisnel Jeanty. Jodi a nou pote yon videyo pou ou. Men lèse m di w pou ou menm ki ap chache ki kote pou lage kò w si w s on moun ki retwouve w swa Brezil, swa Giyàn, swa Ayiti tou, m ap fè w konnen gon pakèt peyi, pa egzanp jan moun yo ap fè la kounya, de Ayiti a Georgetown, de Georgetown yo antre Brezil, e pa sèlman mwayen sa ki genyen pou travèse nan yon pakèt lòt peyi. An Swis, an Almay, prensipalman nou menm tankou Ayisyen, e gon pakèt peyi nou pa otorize pou nou ale avèk paspò nou sèlman e ke viza yo pa fasil, men nou an mezi pou nou ta travèse ladan yo pa le byè de yon seri de fwontyè ke nou kapab ale avèk paspò nou. Pa egzanp, e nou konnen avèk paspò. Nou se Chrisnel Jeanty TV, platfòm YouTube pa w la. Enfòmasyon, fòmasyon, edikasyon, mizik, nouvèl, sosyo, politik, nouvèl, ekonomik, demach viza, teknoloji, tout sa ou ta bezwen w ap jwenn li sou chanèl sa. Si w poko fè l, kouri abòne. Si w fè l, pataje l. Mèsi. Daprè dènye sondaj ki fèt nan Amerik Latin avèk Karayib la, paspò ayisyen an se paspò ki genyen mwens pòt ouvri pou li atravè lemond. Lè yon moun posede paspò ayisyen an nan men w, gen anviwon 17 peyi sèlman ki ouvè pòt yo pou ou pou resevwa w san w pa posede viza. An nou gade ki lòt kote ou kapab ale ansanm avèk yo pa le byè de fwontyè peyi ou genyen konbenyo sa yo. Ann gad ansanm. 11 peyi ki gen plis fwontyè atravè lemond. Pami 11 peyi sa yo ki gen plis fwontyè atravè lemond, an premye pozisyon nou genyen Lachin. Lachin genyen 14 fwontyè plis 2 lòt gran eta sa yo Hong Kong avèk Macau, sa vin koz Lachin gen yon total de 16 fwontyè. Pami tout fwontyè sa yo, nou genyen se fwontyè Korea del Norte, e li gen fwontyè avèk Risi, li gen fwontyè avèk Mongolia, li gen fwontyè avèk End, li gen fwontyè avèk Afganistan, etc. Peyi ki vini an dezyèm pozisyon kòm peyi ki gen plis fwontyè, nou genyen se Larisi. Larisi genyen anviwon 14 fwontyè. Li gen yon tou de 20 241 kilomèt kare, sa se valè ke tout fwontyè sa yo mezire. Li gen fwontyè tou avèk Korea Norte, li gen fwontyè tou avèk Mongolia, li gen fwontyè avèk Lachin, li gen fwontyè avèk Letonya, Letonya, Lapolòy, etc. Twazyèm peyi ki genyen plis fwontyè se Brezil. Brezil genyen anviwon 10 fwontyè. Li konpati fwontyè avèk 10 peyi nan Sid Amerik la. Pa egzanp, tankou Ajantin, Bolivi, Kolonbi, Venezyela, Irigwe, Giyàn Fransèz, Paragwe, Giyàn Pewou e Sirinam. Katriyèm peyi ki genyen plis fwontyè se Repiblik Demokrat del Kongo. Li genyen 9 fwontyè. Oke. Senkyèm peyi ki genyen plis fwontyè se Almay. Almay genyen tou 9 fwontyè. Li gen fwontyè avèk Dinamarca, li gen fwontyè avèk La Oland, Liksanbou, Bèljik, Lafrans, Swis. Sizyèm peyi ki genyen plis fwontyè se Lafrans. Li gen fwontyè avèk Liksanbou, Bèljik, Itali, Almay, Swis. Setyèm peyi ki genyen plis fwontyè, li genyen 8 fwontyè. Oke. Setyèm peyi sa li menm, kiyès li ye? Se Ostria. Li menm li genyen fwontyè avèk Repiblik Tchèk, li genyen fwontyè avèk Almay, Swis, etc. Uityèm peyi ki gen 8 fwontyè, se Serbia. Li gen 8 fwontyè. Li gen fwontyè avèk Masedonya, Ongria, e Albanya, Bosnia, ki Roumania. Ok. Nevyèm peyi ki gen plis fwontyè se Tanzania. Li gen 8 fwontyè. Li gen fwontyè avèk Kenya, Ouganda, Mosambik, etc. Dizyèm peyi ki gen plis fwontyè se Latiki, se sèl li menm ki genyen yon fason inik nan map mondyal la. Ok, li genyen 8 fwontyè. Onzyèm peyi a se Sanbi ki genyen 8 fwontyè. Medam e mesye, se sa nou te pote pou ou jodi a. Ansanm pou nou wè sa yo. Shake a beat.